Kisa k fè yon gason pa gen bann? Brèf, yon gason pa gen bann, se lè li gen yon boksè ki fè 3 a 4 jou anba dèyè l. Sa vin ka pèmèt li fè enfeksyon vajinal. Non. Enfeksyon testikilè. Di m koupe sa a mwen, tanpri. Bon, si m di sa n ap konprann. Enfeksyon de boul grenn. Sa vle di de boul grenn yo vin pa ka sipòte chalè boksè a. M di w lè w fè 3 zè tan ap mache anba yon solèy, boksè sa gon vapè ki trè trè cho e ki trè elve l ap voye anba de boul grenn ou. Lè de boul grenn yo vin pa ka kenbe chalè sa, ou jwenn femur ki sou de boul grenn yo. E femur, tout moun konn tande pale de femur nan yon kò imen. E lè l vin kòmanse, tout venn ki sou femur yo vin kòmanse bay vag, yo give up, paske yon chalè ki pa vrèman nòmal. E sa k vin pase, sa ka rive lè w rantre nan relasyon, e ou fè yon 5 segonn, 10 segonn, epi ou pral di se dyab k ap manje w, non, sispann. Sa vle di boksè yo, mesye, boksè yo fon jan pou nou pa tèlman kite yo fè yon 3, 4 jou, paske sa li pa vrèman bon pou nati de boul grenn yo. Sa k fè tou m tou vini avèk medikaman pou nou. Enben nou menm ki ta wè ke nou kòmanse santi ke nou pa gen bann, n ap fè 3 minit, 2 minit sou vant yon moun, Podyab, n ap gaspiye yon tan. Enben kisa nou gen pou nou fè? N ap pran yon ti kòlgat, sa dantifris sa yo konn bwose a, epi n ap pran yon ti piman pike, epi nou mete l nan yon lwil, nou pile yo, nou brase yo ansanm. Kon nou fin brase yo, nou pran jenjanm, nou krabinen l, nou brase, nou fè yon melanj. Melanj sa m poko vrèman gen non pou li, paske jiskaprezan nou gen yon sistèm k ap travay sou sa, nou poko konn non an, men li bon, li fyab. E lè nou fin brase yo ansanm, epi n ap pase yo, n ap pase l sou tèt, nou konprann? Epi m panse nan yon jounen, l ap fè yon jounen, monchè, n ap gen bagay.